Bonjou, bonswa zanmi entènot, non pa m se Amos Weneus. Jouda Kreyòl nan tèt kole avèk AJ Info 24 reyalize yon mikwo-twotwa sou demann gouvènman PM Ariel Henry a fè pou mande entènasyonal la yon entèvansyon militè pou rezoud pwoblèm ensekirite a. Demann sa fè anpil deba nan laprès ak rezo sosyal yo. Nou al chèche pote pou ou opinyon kèk sitwayen. Pa ka dakò ke nèg sa yo vini anndan peyi. Tout Ayisyen ap mande okipasyon. Òganizasyon de baz yo, nou mande a tout fòs kouray nou pou fòs etranje a antre nan peyi a prese. Nan dat ki te 6 oktòb 2022 a, aprè yon konsèy minis, PM Ariel Henry te otorize pou mande entènasyonal la sipò pou rezoud pwoblèm ensekirite a. Nou t al chèche opinyon moun ki nan plizyè sektè, tankou militan politik, chofè moto, machann ak responsab dwa moun. Malgre tout entèvansyon militè ke nou pran nan peyi a, li pa janm ale o benefis mas defavorize a, pou m ta va di o benefis peyi Dayiti. Tout òganizasyon de baz yo, nou mande a tout fòs kouray nou pou fòs etranje a antre nan peyi a prese prese pou yo vin ede lapolis fè konba, paske sèlman lapolis pa ka fè konba pou kont li. Depi fòs etranje a antre, ya ede nou fè konba avèk jan de vakabon sa yo. Mwen menm pou fòs etranje a e m kanpe dèyè do André Michel, se sèl li menm. Ke l kenbe a tout kouraj li, ke l toujou kenbe konsa pou l avanse. Pase m wè gon seri de nèg k ap kritike l. Yo di li vann lit, li vann yon seri de bagay. E èske gon metye k rele opozisyon pou nèg ap fè vi l nan opozisyon? On peyi ap kraze konsa pou tout yon seri de nèg ki kanpe nan kraze peyi a pou yo kont yon nèg ki pou di li vle peyi a avanse. Jounen jodi a, ipokrizi sa nou pa dakò yo nan men lòt lidè. Se de lidè ki fin manje, fin fè yon seri de bagay, fin pran yon seri de kòb, y ap vin di yo e patriyòt yo ye. Men opinyon pa m, m pa pou okenn fòs militè etranje antre nan peyi a. Nan nivo ensekirite a ye la a, èske w panse pnh la pou kò l ka rezoud pwoblèm nan? Nan lapolis la, gon ekip nèg ki malonèt, e menm jan tou gon ekip nèg ki onèt anndan lapolis la, o nivo de CVJ, Bòy, Simo, Idmo. M kwè si yo ba nèg yo bon dokiman, yo ba yo bon materyèl, avèk akonpanye avèk pèp sa, m kwè ka gon solisyon. Men solisyon blan, m pa wè anyen la. Si blan t ap regle yon bagay pou nou, li pa t ap janm kite peyi a Nou se Jouda Kreyòl. Gen dirijan nan opozisyon an ki di yo pa nan entèvansyon militè, men yo pou yon apui teknik. Bon, nèg sa yo, se yon ekip nèg an afè avèk blan, o nivo de dwòg, nan pase zam, y ap toujou di sa. Tout Ayisyen ap mande okipasyon. Lè yo ap okipe w, yo voye w jete pipi, yo voye w achte. Pa di w pa pwal. Ok? Paske ou pa depann de tèt ou. Envazyon militaria a p ap bon pou nou. Ok? Paske men poukisa? Pa bliye pèp sa deja, li gen yon ak ke nou te batay pou nou pran ki se ak endepandans nou. M ap pale avè w selon istwa ki te fè pèp sa egziste. Paske lè w bezwen konn yon pèp ou tande l daprè im nasyonal li. Poukisa? Paske e fondatè l ki redije l. Yo redije l daprè sekrè ke yo te rejwenn ki te fè yo te fonde yon nasyon, yon pèp. Se sa l ye. Avè l. Nou anba men Lèzetazini Damerik, nou anba men oksidanto yo. Yo gen kouran 24 sou 24, yo pa ba nou l 4 sou 24. Sa vle di men sa m ap di w, wi nou bezwen gen alye. Pa an Ewop, pa an Amerik, an Azi. Sipò ou bezwen ki an Azi a, èske se entèvansyon militè oubyen apui teknik avèk pnh la? Bon, Ayiti sou, m ap reponn ou byen, Ayiti sou yon lòt, yo di yo, e, jèn etidyan era sa yo, gon jan yo di w mo sa, li sou yon lòt è, nou sou yon lòt laj, nou sou yon lòt epòk, nou pral pran yon lòt bagay. Tout se, wè pnh, ou wè jan l kowonpi. Ou wè sa k ap fèt. Manke mouri wout frè. Lè yo pran nèg ki te nan gang yo, misye rale batchi, bim. Sa vle di ou wè, Ayiti bezwen fè yon dènye bagay la pou nou bagay. Ou wè sa m vle di w lan, yon dènye bouyi vide. Nou pral nan yon gè sivil. Bagay la e zòn kont zòn. M se timoun Bèlè. Bèl è. M pa ka desann Bèlè. 50 baryè. Nan twazyèm nan yo ka koupe tèt mwen. Sa pou m fè? Chak zòn son jeneral. Peyi a kraze nan mwens ke 10 an. Avèk anprè Michel Martelly. Bay misye yon moto. Bay non bay 10 anvlòp pito. Nèg yo bezwen blan. Bon, gad sa ti makak ap fè la nan tèt anlè a. Laboul 12. Valè nèg gen bèl kay anlè a. Nèg yo panse nèg yo ap kite kay yo konsa? Kay ki ka vann yon milyon dola ameriken. Nèg yo anndan nan y ap priye Bondye, kilè pou blan an vini? E nou menm ann pa ret dèyè rido nou menm. Ann Ayiti, depi n pale de chofè moto, nou fè referans ak yon gwoup moun ki solidè anpil. Nou te enterese konn opinyon kèk nan yo. Nou pa gen pwoblèm militè etranje a ta rantre vre, men nou menm e pa pwoblèm sa nou gen, nou gen pwoblèm tèt ansanm nan. A vle di tèt ansanm nan, chè sekirite a pa bon pou mwen paske mwen menm mwen pa ka fonksyone, ta sipoze gen idantite moun nan lari an la. A vle di vin gen mwens moun nan lari an, fè m mwens fonksyone tou paske ensekirite a pa bon ni pou mwen, ni pou fanmi m tou, ni pou zanmi k ap vin, ni pou pasaje a, akoz ensekirite fè n mal pou travay tou. Ayiti nou ta renmen Leta ayisyen foure bouch nan sa epi peyi a ka mache. Jis pou yon entèvansyon militè. Kit li te entèvansyon amerikèn, fransèz, li te mèt te kanadyen, li te mèt te sa li te ye a. Paske nèg sa yo toujou ap entèvni nan peyi a. Entèvni pou ki sa? Se jis pou yo toujou vini avèk menm lòd neyokolonyalis lan. Se vin kolonize nou, se vin pran sa ke nou genyen de chè nan peyi an pou yo menm pou yo al fè. Pou yo al fè. Kiryozite nou pa t kanpe la, nou t al chèche konnen tou opinyon kèk machann. Ou pa gen pwoblèm avèk entèvansyon militè la si li ta fèt? Bon, m pa gen pwoblèm, bon, m pa ka mache, m pa ka vire, m pa ka tounen. M pa ka vire, m pa ka tounen. Omwen se sa k ap ban m solisyon an. Bon, ke fò ke ban m yon solisyon avè li menm. Paske m pa ka vire, m pa ka tounen. Mwen m pè. Pafwa e pa moun ki agase m non, men m pè lari a pou tèt pa m. M pè lari a. Fen dane pa bon pou mwen, men m pa manti pa bon pou mwen. Pa gen lekòl. Dayè sa k fè yon peyi, se lekòl. Se pa vre? Depi gen lekòl, w ap bon wi. Depi moun ap vin achte, vire tounen moun ap fè w vann. Men pa gen lekòl, pa gen anyen. Lò menm bagay yo la depi maten menm poko vann, wè la ye, men mwen poko vann depi maten la. E ki opinyon pa w antanke moun k ap viv nan peyi a? Bon, tout bagay la se li menm paske se li menm ki chèf. E li k ka deside, m pa konnen. Men antanke. Èske w dakò pou gen yon fòs etranje ki antre nan peyi a? Bon, m pa ka di anyen nan sans sa a paske se li menm, paske se li menm. Vwa sa se kou pa moun ki pa janm eksprime yo an piblik. Se moun ki konsidere kòm majorite silansyez. Entèvansyon militè lan li dwe akseptab nan yon peyi kote ke yon sitiyasyon li depase menm fòs de lòd ki swadizan aple pou ba nou sekirite yo. Nou gen yon PNH ki politize, ki vin koz travay yo ta dwe fè a, travay ki ta dwe fèt kote ke pou popilasyon kapab gen sekirite, li pa ka arive fèt. Donk, tout moun k ap di ke yo se nasyonalis yo, yo aksepte jan sitiyasyon ye a, paske li o pwofi de yo menm, li o pwofi de enterè mesken yo. Alò, li toutafè nòmal. Ok, donk nou rive nan yon moman kote ke nou dwe sispann avèk lipokrizi swadizan nasyonal. Yon entèvansyon militè ann Ayiti, se pa yon bagay grav, piske gouvènman ki la kòm enstans ki konsène, ki reskonsab sekirite peyi an, li nan enkapasite pou l sekirize peyi an, piske Ayiti pa yon peyi ki izole. Ayiti fè pati de OEA e Loni, OEA ki se Òganizasyon dè Zeta Ameriken, Ayiti fè pati de yonn nan eta yo tou, e Ayiti se manm Loni ki se Òganizasyon dè Nasyon Zini. Andedan chat OEA Nasyon Zini, Nou se Jouda Kreyòl, senserite n fè n kanpe, ekilib nou fè n pap janm tonbe. Òganizasyon an, ebyen òganizasyon an dwe reyini an ijans pou ke l al pote sipò a peyi sa ki an danje. Jounen jodi a, lavi nou tout an danje. Kote ke menm polisye ke nou gen la isi an Ayiti ki te ka sekirize nou, yo nan enkapasite pou sekirize menm pwòp tèt yo. Alò m pa ta di w se nou menm yo ta va sekirize, lavi pèp la an danje, se nòmal pou gouvèneman an fè apèl a dè fòs etranjè pou vin pote soutyen ba pèp la. Nou pa t jwenn anpil responsab dwa moun. Mèt Iswick Théophin te opine. Pou de apui teknik, paske nou se manm fondatè Loni, nou pou apui an tèm de fòmasyon, an tèm de sipò materyèl elatriye, men nou pa pou entèvansyon militè paske istorikman entèvansyon militè yo pa janm rapòte peyi a anyen, se angloudi yo toujou angloudi l davantaj. Nou pa bliye minista. N ap raple Ayiti konnen plizyè entèvansyon militè deja. Dènye a se te nan lane 2004. Yo fè plis pase yon deseni. Èske demann sa se pou rezoud pwoblèm yo pou tout bon? Èske se ap dènye entèvansyon militè Ayiti ap konnen? Amos Weneus ak Amos Bien-Aimé pou mikwo avèk kamera. Pwodiksyon AJ Info 24 nan tèt kole avèk Jouda Kreyòl.